Monchè Show avèk Tati Always. Bonswa, bonswa, bonswa tout fanatik Strongest Show yo. Bonswa fanatik Tati Always. E ke jodi a nou vin prezante w Tati. Tati pral ba nou tout detay se kiyès ki Tati a. Alò n ap mande w rete branche yon ti tan ankò, n ap parèt avèk Tati Always. Bonswa Tati, sa k ap fèt? Bonswa. N anfòm? Wi, anfòm, e ou menm? Ah, nou byen, nou byen, n anfòm. Jodi a la, Tati, ou lan show a la, bon, n ap met bagay sou wi la. Èske w prè pou n met bagay sou ou? Bon, m trè kontan dèske m ap patisipe nan show a. Bon, m prè pou m tann kesyon k ap vin jwenn mwen an la. Ah, ou prè, san pwoblèm? Wi. Ayayay, Tati, san pwoblèm. Wi. Alò, ou panse depi lan, ou rive nan Strongest Show, e ke w ap cho. Pa gen cho. Pa gen cho. Alò, se enpòtan, Tati, se enpòtan, e ke vu ke ou lan show a la ansanm avèk nou. Alò, fanatik yo, n ap mande w, e ke Tati la, n ap tann kòmantè yo san pwoblèm. Tati always ki la. De tout fason, se Tati ki la. Anfèt, e Tati, bon, finalman, Non Tati a, bon, m ta renmen konnen de plis de Tati, se kiyès Tati? Tati ki vrè non, kòman w rele, kòman non w rele, non w, prenon, tout sa. Pale enpe de Tati, bon non Tati. Bon, non, vrèman non m se Tatiana Victor. Tati a se non atis mwen li ye. Tati a, Tati always la li sinifi, e Tati a, e yon kaliko li ye, li pa gen lanvè, li pa gen landwa. Jan w vire l ou jwenn li. Èske tout fason jwenn Tati? De tout fason jwenn Tati. Wi, bagay malè. Alò Tati de tout manyè m panse fanatik yo ap konprann sa. E ke ou vire Tati ou jwenn Tati, ou tounen Tati ou jwenn Tati. San pwoblèm. San pwoblèm. Alò san pwoblèm n ap kontinye, pa vre? Wi. Ok, pou n kontinye Tati, anfèt e ou vin nan show a la, m panse ou pote bagay pou fanatik yo. Bon. W ap jwenn bagay. Gen bagay. San pwoblèm. Ok, Tati, dezyèm kesyon pou ou, dezyèm kesyon pou Tati. Tati, lè w leve le maten, lè w leve le maten, se kisa w fè avan? Kisa w fè avan lè w leve le maten? Ah, bon, lè m leve le maten, bon, m pa yon moun ki vrèman renmen leve bonè nan kabann non. Paske, jisteman, lè m leve nan kabann, bon, m leve, m benyen, epi m fè manje m manje, men m pa vrèman leve bonè nan. Pa leve bonè, men pale ak fanatik yo, sa ki koz ou pa leve bonè? Bon, fatig, paske m travay nan nwit, m fatige. A kilè w travay? M travay nan lè 2 zè, m lage kòmsi 2 zè di maten. 2 zè aprè midi pou 2 zè di maten. Ah, ou antre nan maten, nan lè 2 zè di maten? Wi, paske lè m antre, e m pa tèlman dòmi lè m sot travay, paske m konn nan telefòn, m ap gade dèyè. Ah, wè bagay yo! Sa vle di depi w leve, m te ka di depi w leve se telefòn. Wi. Anfèt, se tout moun. M panse ke fanatik yo ap konprann. Gen moun ki di lè yo leve le maten, vire yo vire yo, tou vire ap, men yo tou pase telefòn, yo bliye si te gen yon fi kote yo a. Anfèt, m pa byen di w si w te ou menm, petèt mari w, si w gen mari, tou sa, men pi devan n ap wè sa. Anfèt, lè w leve le maten avan w pase men sou mari w, se telefòn ou, men m ta renmen gen yon ti detay, èske telefòn nan lan li primòdyal nan vi, kòman w pran vi telefòn avèk mari w? Bon, telefòn. Bon telefòn nan genlè e sanse kòmsi e mari w li ye tou. Paske telefòn nan ou pa ka viv san li. Ou pa ka lage l on may. Non. A fanatik yo m panse gen nan nou la k ap swiv show a. Non, men ou pa ka viv san li. Finalman nou konn bagay yo. Wi, telefòn nan e tout pou ou. E tankou se te mari w. Vwala. Defwa gen plis nenpòt si gen mari w paske lè w wè mari w fè ti fache telefòn nan. Wi, telefòn nan oh. Telefòn nan e e. Alò m panse mesye nou menm k ap swiv show a la bon. Finalman, gen bagay nan men Tati la. Gen bagay. Pa vre Tati? Gen bagay. Anfèt, n ap kontinye avèk twazyèm kesyon an. Tati, m ta renmen ou pale ak fanatik yo, nan vi w, se ki manje prefere w? Bon, manje prefere m se bannann. Bannann? Wi, m pa vrèman renmen lòt manje yo, diri. Bon, m ka manje yon ti kal mayi moulen konsa, men vrèman manje prefere m e bannann. Ok, alò, ok, ok, san pwoblèm. E se bannann, paske m konn koutim ayisyen an, depi se bannann, vyann, griyo. Wi. Ah, ok. Men le maten, le maten lè w leve, avan w pran lòt ti bagay, ki manje w manje avan? Sa tout tip de manje. Le maten lè m leve, m konn manje spageti. Spageti. Gen de pafwa lè m pa vle, lè lide m pa di m gen dwa bwè yon ti lèt, m manje yon ti pen epi m pran. San pwoblèm. Paske m pa yon moun ki vrèman renmen manje tou. Ou pa renmen manje? Non. Men ou renmen bannann. Bannann ka ba, akayè ou renmen bannann ka ba. Bannann akayè. M konnen bannann nan anpil bagay li ye. M panse fanatik yo ap konprann bannann akayè, bon, finalman se bon bannann. Se bon bagay menm, bon bagay. Anfèt, m panse fanatik yo ap konprann reyalite a, paske nou se Ayisyen. Depi w tande Ayisyen yon kote, afè pa menm bannann nan, se bliye sa, se lòt te kou di, kou di. Azoukoudou. Azoukoudou. W ap jwenn bannann nan. Alò, m panse ke san pwoblèm, san pwoblèm Tati la, pa vre? La. San pwoblèm. Jiska prezan. San pwoblèm. Alò, e ke fanatik yo, n ap kontinye avèk katriyèm kesyon an. Tati, m panse san pwoblèm n ap kontinye, pa vre? San pwoblèm. Ok, twazyèm kesyon an, Tati. Lè w sot travay, pa vre? Lè w sot travay, èske w benyen? Ou rebenyen ankò, petèt m pa konn si w benyen nan travay la, kòman sa, èske w fè tout bagay sa yo, ou jere kò a nòmal avan w benyen? Paske m konn tande moun yo di, avan w al dòmi benyen, w pa konn kisa k ka rive w nan nuit lan, lè, bon, si w ta gon pwoblèm ak nan lopital, fò w pa pase mizè fè twalèt ou ankò. Di m lè w leve, lè w vin sot travay, èske w benyen ankò? Bon, vrèman, lè m sot travay, m oblije benyen paske e nan vyann m ap travay, paske m pa jisteman benyen nan travay la, m pa konn tèlman rete. Depi m lage travay lakay mwen, mwen devan m. Ok, lè w rive lakay ou, m rive lakay mwen, m benyen epi. Ok, ou dòmi. M dòmi, wi. Alò, fanatik yo, m panse ke n ap swiv Tati always. N ap mande w yon ti tan ankò, n ap retounen, n ap pran yon ti poz tou piti. Yon ti tan ankò, n ap vini avèk Tati always! Ya fanatik yo, nou tounen ankò avèk Tati Always. Alò, pa gen cho non Tati. Pa gen cho la. Pa gen cho la, se Tati la. Baw! Alò, eke Tati, n ap kontinye avèk kesyon yo, eke n ap mete bagay sou. Ou prè pou bagay? Vrèman. Tati prè pou bagay fanatik yo. Alò, mwen gen yon kesyon pou ou ki se senkyèm kesyon an. Tati, èske ou marye oubyen ou pa marye? Non, m pa vrèman marye non. Ou pa marye? Non. Ou, bon, èske ou selibatè oubyen, men sa k pase? Èke, si w pa marye, ou se selibatè, pa vre? Èske ou gen pitit? Wi, m gen pitit. Konbyen pitit ou genyen? M gen 2 pitit fi. Ou gen 2 pitit fi. Wi. Alò, retire je nou wi. Ou gen gwo pitit fi. Wi, m gen yon pitit 14 an, m gen youn 4 an. Ah, kòmanse retire je nou. Tati gon bèl demwazèl la menm. Retire je nou. Retire je w. Anfèt, e ke li avè w oubyen kòman sa? Bon, ti piti a avè m vrèman pi gran Ayiti. Ok, ok. Kote w ap viv la pou lenstan? Ou di fanatik yo kote w ye? Bon, m ap viv Brezil. Alò, nou ansanm nan Brezil, nan Palotina, e ke nou salye tout fanatik Stronger Show yo, fanatik Tati Always ki nan Palotina, nou salye w trè fò, e ke nou salye atis Dayana ki dèyè kamera a, e ke mwen pa t fè sa, men salye atis. M salye atis Dayana ki dèyè kamera la k ap ban m bon sipò la. Ah, e ke Dayana, Dayana. Epi m ap salye Sipèson ki nan kay la. Ah, Sipèson. Sipèson bon bagay prezidan wi. Pou m pa twonpe m, m ap salye. Atis Leprince. Atis Leprince. Leprince, ah Leprince se lakay Leprince nou ye la, anfèt. M panse fanatik yo, kote ou wè Tati ye la, lakay Leprince, e ke show a ap vire de jou an jou. E ke pou n kontinye Tati, èske w ap viv avèk mari w tou sa? Bon, m pa vrèman ap viv avèk mari m nan kay men aktyèlman m ka apèn bon m mèt di w ti zanmi paske m pa m pa kwè. Kòman ti zanmi a? Non men m pa kwè. W ap pale, bon pou m bagay la klè. Paske m apèn kòmanse, pa kòmsi nan kay mwen ye a moun nan. Ou gen ti mennaj? Wi. Ah bon. Ou tire je sou atis la, wi, paske atis la gen ti mennaj, fèk fon ti mennaj la. Atis la fèk fon ti mennaj la. E ke n ap vanse, n ap vanse. M ap vire sou wi. E ke atis Tati, èske w se yon moun ki renmen plezi, tou sa? Kòman, fon ti pale avèk fanatik yo de Bon, mwen se fanatik yo ka wè sa, kou yo pa wè sou mwen, yo gentan wè ki stil de moun mwen ye. Ah bon, san pwoblèm, san pwoblèm. M panse fanatik yo, e ke, bon. Alò m pa oblije di fon ti kanpe, fon ti Mwen se jan m ye, jan w wè m ye konsa m ye. Jan w wè Tati a la, s on moun. Jan w wè Tati a ye konsa m ye. Jan w wè l la konsa l ye. Alò, Tati, e san pwoblèm, e ke li prè jisteman pou l fè cho a, san cho. Danble. Anfèt, n ap kontinye Tati avèk kesyon yo. Èske nan vi w, e ke ou ka di m premye mennaj ke w te gen nan vi w, premye ti mennaj ke w te fè nan vi w? Oh, vrèman, m pa vrèman sonje. Ah non, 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 m pa pran sa lanmou. M pa vrèman sonje. Ban m di w, ban m di w, kenbe la, ban m di w. Tati. Men vrèman, epi, m panse, menm si m ta di non, m panse pa gen, pa gen. Non, se fouye, sa p ap deranje. Sa p ap deranje lòt fi, se fouye. Si se yon gason, sa te ka deranje. Paske w konn gason toujou jalou. Men si se fouye, gason. Bon, m pa vrèman sonje. Paske lè m te timoun, m panse genlè, oh, e kounye a m ka fè yon ti poze. Paske m se yon moun ki te cho anpil. M pa vrèman sonje. Ou pa sonje, bon, bon. M panse kounye a m ka fè. Fanatik yo menm, Tati, Tati ap ban m bagay. M pa vrèman sonje. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Si w pa vrèman sonje, men konbyen mennaj ou pase? Sa mande reflechi. Met bagay, met bagay. Paske m pa ka kontwole non. Alò, lè n ap gade bèl grenn atis sa la, nèg yo Atis la pa ka kontwole. Tèlman bay pwoblèm, li pa ka kontwole sa l vle. Men nan moman atis la poze l, On nèg ki ranje atis la. Epi atis la tou poze l, atis la chanje konplètman. Son lòt bagay. Wi. Men atis la te vrèman cho li nèt. Jis ou fè m santi jan pastè yo konn di a, atis la né de nouveau. Elle est passée. Atis la né de nouveau, atis la plonje nan dlo né de nouveau. Vrèman, chanje. Alò, ok, Tati, bon, n ap vanse, n ap vanse la wi. M panse fanatik yo, n ap gen kòmantè pou atis Tati. E ki paske nap gade bèl grenn atis la la e ki nou retire jo li fè gwo ti bagay la gwo ti bagay la pa met jo sou li pa vre atis la? Tou nèf. Ok nap vanse anfèt e nou salye Katilove. Bon wi nap salye Katilove Katilove e nap salye lòt atis Strongest. Strongest show yo. Anfèt nou san pwoblèm nap salye atis E Rose, Dave, nou salye w. Dirèk fake! Ou wè la Afè san pwoblèm, san pwoblèm. Atis Wilnò nan kay la wi. Wood, Wood, Wood. Ok, nou salye tout fanatik yo, tout fanatik yo san pwoblèm, n ap vanse. Ok, atis Tati, nan vi w, èske ou konn al nan plaj souvan, pran ti pisin ou, kòman sa? Fò ti pale ak fanatik yo, paske ou di fanatik yo jan yo wè w la, ou son fanm plezi. Èske w viv bagay sa yo reyèlman vre souvan? Bon, lakay mwen plezi sa yo ye yo m fè senpleman. Mwen m son yon moun, kankou le dimanch, le samdi, lakay mwen nou pa chita, nou nèk, menm manje nou pa fè lakay nou. Nou fè l, n al fè l. N al bò plaj la, nou fè tout bagay nou nèt, tou lè bagay nèt, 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 nèt. Alò, Tati k ap ba nou bagay wi, se Tati k ap ba nou bagay la. Tati, Tati di nou. Depi samdi rive, wikenn rive, se tou lè bagay. Wikenn, plezi ye tonton. Tou lè bagay. Tou lè bagay. San pwoblèm, san pwoblèm. Alò, m panse sa p ap deranje mennaj ou non. Non, pa twò deranje. Alò, alò, se pase n ap pale. Se pase n ap pale. Pase a pa revyen. Elle est passée. Alò, si l fache avè w, sa w ap fè? Non. Li p ap fache avè w? Ah bon. E ou k di m wi? Non. M panse ke mennaj Tati a, bon petèt m pa konnen, m ap rive sou ou, fò m konn kòman w ye, kòman w rele fòk Tati di kòman mennaj la rele. Petèt m pa konn si l pral di l, men m swete l di l. Pou fanatik yo ka retire je sou atis la. Pa vre? Alò n ap kontinye. Atis Tati, e ke nan ki zòn w sòti Ayiti? Bon, mwen m se moun Aken. Aken? Nan, m sot kòm Aken an, kòmsi komin nan e Okay. Ok. Men vil kote m soti a, m soti Aken. Ayayay, ou fè m santi w peye nenpòt yon ti sak kòb pou w vin nan Pòtoprens wi. On ti sak. On ti sak kòb. Pa ka kontwole. Pa ka kontwole ki valè kòb pou w depi sot Aken rive nan Pòtoprens. Vrèman. Kèt, men kounya, depi kilè w sot Ayiti? M panse m gen 4 an deyò, wi. 4 an deyò. Wi, Ayiti. M panse alepòk ou te nan demi ti bout sak kòb, men kounye a la on sak edmi. Pase Men bèl peyi, bèl peyi, bagay malè. Bon bagay. Wi, bon bagay. Gen anpil plaj. Wi. Bèl bagay. Bèl plaj malè. Bèl plaj. Alò, m ka konprann sa paske w sot di talè a depi lè, depi wikenn rive se tou lè bagay. Plaj li ye tonton. Tou lè bagay. Anfèt, n ap vanse. N ap vanse. Kòman manman w rele, kòman papa w rele, èske yo la, y ap viv toujou? Bon, manman m la, papa m la. Manman m ap viv Sendomeng e papa m ap viv Etazini. Ok, san pwoblèm. Salye manman w la, salye manman w. Mwen salye manman m. Alò, manmi Tati salye w wi, mwen m pa konn kòman w rele. Marie Françoise Valentin. Ah bon. Ok, Tati salye w la, san pwoblèm. Bay yon ti big up pou papa w. M voye big shout out pou Adonis Victor, jèn jan malè a. Jèn jan malè a. San pwoblèm. E ke se Tati wi, se Tati ki salye w, e pa mwen menm non paske m pa konnen w. San pwoblèm, n ap vanse. Konbyen frè, konbyen sè w genyen? Bon, m gen 2 frè, m gen 2 sè. Ou gen 2 frè, ou gen 2 sè? Sa vle di ou menm ou fè 3? Wi. Ok. Sa vle di manman w ak papa w gen 5 pitit? Non, manman m pa vrèman rete ak papa m non, manman m fè 3 pitit. Pou papa w? Avèk, m panse manman m fè 3 pitit. 5 pitit a 3 gason. Ah bon, gen bagay, gen bagay. 5 pitit a 3 gason? Ok, ok. Manman m gen 3 papa m, li gen youn avèk yon gason, li gen youn avèk yon gason. Li gen 2 a papa w, 3 papa w? Li gen 3 papa m, li gen youn a yon gason, youn a yon gason. Ok. Men pou lenstan avèk kiyès youn nan gason yo ye la? Li pa avèk youn ladan yo. L ap viv pou kò l? Li gen mari. Men nou pral separe tou. Manman m kòmanse granmoun nou pa vle nou pa vle l nan mari ankò. Ah bon, anfèt m panse e pou sa bagay, èske manman w s on bèl fanm menm jan m ap gad Tati la? Bon Tati pa vrèman bèl epi manman m s on bèl fanm. Ah bon? Gen bèl sè men Tati pa vrèman bèl non Tati ka pase. Baww. Alò bon Tati, anfèt depi m ap gad Tati la m wè Tati soti yon kote bon manmi Tati, papi Tati s on bagay malè! Ekstwòdinè! Ah bon! Yon lòt bagay li ye. Malè, bagay malè. Bagay malè. Ok, alò fanatik yo san pwoblèm. N ap pran ti poz tou piti epi tou n ap tounen avèk Tati. Always! Di konpè, ou pa ka kenbe ti non an di konpè. Ti non an pa tifi konpè, fò manyen relache ti non an konpè pou fè ti jès kòl nan lari a konpè. Ki ba, e lari an wi, e di m travay pou m met ti non an lekòl, li pa vle nan afè fanm li ye, monchè. E brè m te konn brè avè nou, m pap brè avè nou. Ann ale konpè. Bann granmoun chen, bann granmoun chen nou mèt ale. Mwen m te gen respè pou ou, kounye a m pa respekte w ankò. M ap toujou rele ou dèyè nan baz. N ap toujou fè timoun yo konwonpi. Nou pa regrèt nou. Gade vye granmoun mesye. Bann granmoun de Kote yo soti? Granmoun andeyò. Kote yo soti la? E granmoun sa yo fè timoun yo pa ka konn anyen jounen jodi a, fè timoun yo fè twòp tenten tou, yo jennen yo twòp. Yo jennen timoun yo. Alò fanatik yo san pwoblèm jiska mentnan nou la avèk Tati Always alò nou pa gen pwoblèm Tati nap kontinye pa vre? Nan kay la. San pwoblèm. San pwoblèm. Ok Tati nou gen yon kesyon malè pou ou la èske ou prè pou reponn kesyon sa? Poze m. Ok fanatik yo Tati prè pou l reponn yon kesyon malè Tati Eke dènye mennaj ou pase a dènye mennaj ou a m rive sou li la di m kòman l rele. Mennaj ke w avè l pou lenstan la. Moun ke w renmen pou lenstan an la, di m kòman l rele. Bon kesyon sa ret pèsonèl avè m, m pap reponn li. Non, ou ka reponn. Ou ka, non, depi w wè nan Strong Show. Non, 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 non. M poko ka reponn kesyon sa. Non, non, non. Ou ka, mennaj ou a, ak son mennaj. Mwen poko ka reponn kesyon sa. Tande byen. Son mennaj ke w genyen, m panse fanatik yo. M poko ka bay non l, m pa chwazi bay non l. Pa chwazi bay non? Non. Fanatik yo, èske n ap pran sa nan men Tati? Non, m pa chwazi bay non. Non, non, m pa pran sa nan men Tati. Non, m pa chwazi bay non. Ebyen, pa gen pwoblèm avè w, Tati. M panse fanatik yo, nou gen kesyon pou Tati. Tati ap di n poukisa li pa chwazi bay non. W ap bay poukisa? Non, m ka chwazi, m ka pa chwazi bay non. Sa nan mwen menm. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Tati, tankou Lè w, yon kesyon tèt chaje wi la, m panse relax wi, relax ou. Ok, m panse, ki laj ou pou lenstan? Bon, m gen 35 an la, m mèt di w m granmoun depase. Ou granmoun, ou gen 35 an. Men Tati, nan vi a, m panse depi w rive nan mond sinema, pa gen afè kache. Pa gen kache byen lonbrit. Se pa konsa moun yo konn di? Lontan, lè w te timoun, m panse w te konn al benyen nan basen, pa vre? E yo di w lè w ap benyen nan basen, pa gen kache byen lonbrit. Kòman jan te konn fè nan basen? Kòman yo rele ankò? E liben. Kache liben, se pa gen kache liben. Pa gen kache li vle. Pa vre? Bon, mwen menm se yon moun depi m ti piti, nou toujou ap fè, konn timoun nou konn fè ti lagodelli, ti lè jwèt manman a papa, ti bagay kache konnen. Ti bagay pale ap Gen bagay wi la. Ou konprann bagay, se pa bagay ouvè, ti bagay. Ok, bon ti bagay, ti bagay. Bagay deluxe. Anfèt, n ap kontinye avèk show a, n ap kontinye avèk show a. Fanatik yo, e ke m panse Tati san pwoblèm la jiska mentnan. Jiska mentnan. Ok. Tati, m panse nan vi a, gen tout bagay nan vi a. Èske w se yon fanm ki renmen fè bagay? Bon, m konsa wi. Ou renmen fè bagay? Men lè m konsa fò m jwenn yon nèg ki vrèman afeksyon, kòmsi ki vrèman karesan. Ki pou mete w sou sa? Ah! Ayayay! M pa neglije non. A vle di ou pa neglije nan bagay sa. Ou pa neglije nan bagay sa. Ti tèt mwen tèlman yon ti jan bagay malè. Oh! Ayayay! Otomatik li ye. San pwoblèm! Alò, bon Dye. Se premye fi nou resevwa nan show a la kap mete bagay sou nou pa vre? E ke m panse fanatik yo retire jo wi li di w bon ti mennaj, ti mennaj la poko mete l ka mete l pou di sou stati l. Kòman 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 mizik nèg yo di ankò a e ke fò w pa afiche l fò w pa fò w afiche l fò w afiche mennaj la men fò w afiche mennaj la Poze may. Fò w afiche mennaj la Tati. Poze may. Mennaj w ap fè jalouzi si w pa afiche l. Non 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 non. Ah ok. Mennaj mwen pa boul bòlèt. Ebyen n ap kontinye, n ap kontinye. Men Tati, ou se yon fanm ki renmen fè bagay, men nan tout poze w se ki poze ou plis renmen lè w ap Di ki poze ou plis renmen nan lè w ap fè bagay? Wouh! Non, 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 men pa la fanatik yo. Pa la fanatik yo men. Ooh, fanatik yo. M panse Bon ki pòz m pi renmen nan fè bagay e lè m pi renmen kòman pran kabann. Non men m panse san pwoblèm paske tout fi renmen sa Tati. Vrèman. Tout fi renmen sa. Vrèman nice. Tout fi renmen sa pa vre? Wi. Alò m panse bon bon gen ti pòz Pa gen ti pòz pa gen ti Pa vrèman renmen lè gason ap banm ti tap nan mouda. Mwen gason yo gon mòd yo bay ti tap pèw. Li twò lejè. M pa vrèman renmen tap la paske m pa mache a tap. Ou pa mache, ou pa renmen, ou pa renmen Moun pa fèm mache. Oh map oh m anba epi map pran baton sou li. Oh. Kòman moun ye kòman moun ye wap bonm bo wap bonm baton. Se de menm bagay. Non monchè. Alò fanatik yo san pwoblèm wi Tati la san pwoblèm. M panse ke mennaj Tati pap gen pwoblèm avèk sa, se depi ou rive nan Stronger Show pa gen kache byen lonbrik. Jamè. Pa gen tonton limen la. Yon fwa li. Ok, n ap vanse avèk Tati. Men Tati, èske sa ka rive nan vi a deja e ke ou sou wout ou, ou jwenn pandan w ap sòti lakay ou, petèt m te ka di w ap sòti akeupwa Pòtoprens, ou jwenn amwenke 5 nèg koze avè w? Non, sa fèt toutan. Toutan. Wi, pou jiska prezan. Jiska mentnan. M pa vrèman yon bèl fanm, men depi m pase yon kote m fè gason danble. Ok. Gen kesyon la wi fanatik, èske Tati pa yon bèl fanm? Mwen menm. Non, men m pa. Se yon bèl fanm ki byen abiye. Men depi m pase yon kote, bagay malè. Ok. Alò, m panse ke, kanpe la, kanpe la, kanpe la. M panse fanatik yo, sa se Tati, pa vre? Wi. Tati, jiska mentnan, men Tati. Jiska mentnan. Vire pou mwen Tati. Men Tati, gad yon bèl ti wòb wi. Alò. Èske nou wè Tati gen free night? Tati gen free night. M panse nou wè Tati gen free night. Nou wè m? Etranje, etranje, etranje. Alò, se Tati, se Tati k ap ba l chalè, li cho. San pwoblèm, san pwoblèm. San pwoblèm. Alò fanatik yo se jiska mentnan Tati t ap chante Alo bèl ti wòb, wi. Lontan nou pa tande bagay sa yo. M panse lè nou te lekòl. Lè w te timoun, pa vre? Wi. Ok. E lè w te lekòl, moun yo konn ap tande. E kòman? Kòman? Ya ya ti wowo. Ya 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 ya. M panse sa, se te alepòk. Se te bèl epòk, man. Se te bèl epòk. A lepòk dantan. Ah m panse ke jounen jodi a nou pa jwenn bagay sa yo. Non. Pa gen sa ankò. Anfen, finalman, e ke fanatik yo san pwoblèm, se Tati k ap ban n sijè sa a, di kiyès ki atis la. Ok Tati, èske ou ka di m kiyès ki enfliyanse w nan mond sinema a, kòman w fè arive vin atis Tati Always? Bon, mwen menm e chante m konn chante, m abitye patisipe nan anpil bagay men Ayiti. M chante nan kanaval, m chante nan plizyè gwoup Ayiti. M panse moun ki konèt mwen, k ap gade bagay sa a, konèt mwen byen, yo konn kiyès ki Tati a deja. Alò, e ki nan zòn nò lakay ou a, wi? Wi. Kòman, jan kote w rele a, kòman kote w soti a, kòman li? Aken. Moun Aken, nou se Tati Always. Alò, se Tati Always ki se atis Tatiana Victor, e ke m panse ke gen anpil moun k ap swiv Tati la. Wi, anpil moun konèt. E ke nou konn atis la. Pase lemonn antye konèt mwen, pase tout Etazini, tout kote konèt Tati, anpil kote konèt Tati. San pwoblèm. Anfèt, atis Tati, premyè gwoup ou te chante nan kanaval, se kòman gwoup la te rele? Premye gwoup m chante nan kanaval, li rele UBS Camp. Ok, ok. M panse w ap salye, w ap salye. Mwen m ap salye atis Brisly ki Pòtoprens. M panse, epi m chante avèk yon atis ki aktyèlman la Chili, m panse li rele, oh m kwè non an echape nan tèt mwen. Ok, ok, m panse l ap konprann sa. Men m vrèman chante ak anpil atis. Ok, m panse w Chili, Chili gen 4.5 moun k ap swiv Strongest Show Chili. Anfèt, si atis la, e ki atis ki konn chante avèk Tatiana, atis ki se atis Tati Always, ou konn chante avèk atis Tatiana, e ke ou Chili w ap swiv show a la. M raple m atis la rele Fireman. Fireman konsa pou l te ye. Ok, Fireman, pa vre? Fireman konsa pou l te ye. E ke se konsa bagay la te ye alepòk. Pou lenstan se Tati Always, Stronger Production. Stronger Production. E ke n ap vanse, n ap vanse avèk show a, Tati. San pwoblèm jiska mentnan. San pwoblèm. San pwoblèm jiska mentnan. E ke pa gen cho la. Pa gen cho. M panse n ap vanse avèk show a. Tati, di m konbyen fwa e ke papa w konn rele w, Tati, Tatiana, m pa renmen ti gason sa a, m pa renmen ti gason, pa met ti gason sa a ankò lakay mwen. Di m èske w konn fè papa w konn pale anpil nan sans sa a? Papa w oubyen manman w pale anpil nan sans sa a? Bon, moun lakay nou pa vrèman konn fè chwa pou. Pa fè chwa pou moun? Non. Men kèlkeswa yon moun nou pote ba fanmi nou, li aksepte l. Depi e nou menm ki ba li l. Depi ou mennen l ba li, l aksepte. Paran nou pa konn fè chwa pou nou. Alò, m panse paran sa yo, paran sa yo defwa, e ke yo met timoun yo alèz, yo pale avè yo, yo di. Alèz. Papa m mwen tèlman alèz avè l, w ap panse e frè, e frè a sè. Ok. Paske l vrèman, kèlkeswa sa m fè a, m ap di l, paske m vrèman alèz avè l. Yo di w, men Tati. E m vrèman alèz a papa m pase manman m vrèman alèz a papa m. Men, m souvan wè sa rive, kote pitit la plis alèz a papa l ke manman l. Men sa k pase? Anpil, m alèz a papa m. Papa m renmen m anpil tou. Ah, ok. Alèz papa w plis tolere w? Anpil. Bon, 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 m pral di w yon bagay. E manman w? Manman w te konn kale w anpil dèfwa lè w fè ti dezòd? Non, manman m pa konn kale m. M pa vrèman leve a manman m, m leve a papa m. Sa vle di m ka te timoun, manman m pati kite m timoun, manman m te al Senmaten anvan. Ok, ok. Manman m te kite nou timoun, epi e papa m ki jis leve m. Bon, papa m, menm bat li pa vle yo bat mwen. M sonje grann mwen te bat mwen yon lè, papa m al dèyè lapolis pou li. Oh! Wi. Men kòman sa fè tèlman lanmou? Paske l pa vle yo bat mwen. Tèlman lanmou. Anpil. Ah, men, Tati, atis Tati always se yon moun ki yo te konn tolere anpil. M panse fanatik yo ap konprann sa wi. Anpil. Jiska mentnan, e ke sa fè w yon gwo big up pou papi. Gwo big up pou papi cheri. I love you. I love you papi. Se atis Tati k ap pale, pa mwen non. Si w tande m di I love you papi, se pa mwen ki pale, se atis Tati. Pa vre? Si. San pwoblèm. Anfèt, atis Tati se bon pòtigè Larisi. Men pou lenstan, atis Tati, pou lenstan, pou lenstan, se kòman de demwazèl ou yo rele? Bon, pi gran rele Mitchana Ila Jean. Mitchana. Wi. Mitchana, atis Tati salye w e ki se manman w. E kòman lòt la rele? Lòt la e Jean Dalinda Victor. Dada! Non, atis ye Dada. Epi sa tou atis wi. Bèl atis, bèl atis. Alò m panse Dada, Mitchana e ki Atis la la bon li gentan voye nou wo la. Enke Stronger show l pap neglije m swete trè byento Mitchana ap nan kay la. Wi lap nan kay la. Trè byento Mitchana wap vin la wap vin pale avèk fanatik yo eke m panse li kòman kòman sa nan Akin Akin? Non li pa li ap viv Kanperen. Yon zòn Okay. Ok Kanperen m panse gen moun Kanperen ki rekonèt ou tou. Pa vrèman. Ok. E ki atis la pa konn frekante zòn sa? Non, m konn ale wi, men m pa yon moun ki vrèman renmen mache. Si m al nan yon zòn, l ap difisil pou moun konèt mwen. Paske m pa yon moun ki renmen mache konsa. Bon, fanatik yo, n ap gade yon bèl atis, yon bèl grenn atis, bèl grenn atis Stronger Production. Alò, m swete nou rete branche, atis la pote pi bèl bon bagay vini pi devan. Bon, m pa pale fò non. Pi bèl bagay. A swiv! Bagay malè a dèyè. Jiska. Jiska mentnan san pwoblèm avèk Tati Always. Anfèt, nou pa gen pwoblèm la non menm, san chalè, san chalè. E nou nan show a la sou Stronger Production, anfèt nou salye tout fanatik nou yo k ap swiv Stronger Production. Santa Catarina, São Paulo, patou nan Brezil la. Èk Ozetazini, n ap salye atis Eke Jefflin, nou salye w, nou salye Lena, nou salye la famille Desilme Ozetazini, se tout k ap swiv, nou salye la famille Saint Germain, la France, eke k ap swiv Stronger Production, la famille Charles an Ayiti, Brezil, patou, la famille Charles, nou salye w. Anfèt, se Stronger Production avèk Tati Always! Anfèt, san pwoblèm, n ap vanse. Tati, ki relijyon? Bon. Jan katolik. Hein? Katolik, m al legliz. Ou al legliz, legliz katolik, pa vre? Wi. Ou batize, ou renouvle, ou konfime, tout sa. Wi. Hein? Ou fè tout sa yo? Wi. Ok. Ou pran lasèn, ou konn pran lasèn? Wi. E ou fè sa, ou pa pran lasèn ankò? M te aprann kè, legliz. Bon bagay, men pou kounye a w pa fè bagay sa yo ankò. Non. Sa k pase, sa k pase? Ou fè. Bon, tèlman m pa tèlman fye legliz isi yo, paske m wè moun pa al legliz pou moun vrèman, men m wè legliz, kòmsi depi m pati m pa gen foli al legliz. Bon. Ok, ok. Genlè. Depi lè w, sa vle di, ou vle fè piti, depi lè w vin isit Brezil ou pa renmen legliz? Non. Paske m pa vrèman renmen legliz. Moun pa al legliz pou moun vrèman, men kòmsi m wè legliz lè yon moun al legliz, kòmsi yo ap gade w depi nan pye moute nan tèt epi e nan legliz la tout tripotay chita. Non, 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 men kanmè, kanmè, ou vle fè piti. Anba legliz la m wè tout kalite bagay e la li ye nèt, paske m vrèman wè lè moun nan levanjil, li pi gen kè di ke yon moun ki deyò a. Non, men souvan m wè sa, m wè sa. E yo wè sèl. Anpil. Kè, mesye. Non mwen m pa baw manti non men sa a son bagay m viv souvan. Anpil Son bagay m viv souvan mwen menm m pa gen kache byen lonbrit la. Moun legliz la. Mwen legliz tou. M te legliz tou. Pou lenstan m pa legliz. Pito w gen kont avèk yon moun deyò a paske moun legliz la pi rankin ke yon moun ki deyò a. Franchman, franchman, ou mèt di sa fò. Paske mwen menm te ladan, m fè 33 zan legliz. 33 zan m fè legliz. E ke pou lenstan, lè m ap gade sa k legliz, menm mwen menm vin kite legliz. Ben, je ne sais pas. Ah bon. Anfèt, n ap vanse. E ke sa pou yon lòt sijè, n ap vanse, m panse fanatik yo ap konprann atis la di. E ke legliz se yon bagay ki vrèman konplike. Si yon moun pa gen kè, ou pa al legliz. Non. Fòk ou gen kè. E ou tande lafwa, lafwa pa kè non men. Lafwa diferan avèk kè. Moun legliz gen lafwa, men yo pa gen kè. Non. Yo tèlman rankinye yo pa gen kè. Bon, legliz kounye a pa vrèman ba w pou anvi pou al legliz la. Bon, finalman. Paske yo pa gen padone vre. Yo plis kòman yo bon bagay wi. Yo plis fè fèzè. 10 kòmandman, 10 kòmandman, ou pa gen lanmou. Labib di 10 kòmandman di èm, renmen pwòp frè w la menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Moun levanjil yo pa konsa. Yo bliye 10 kòmandman. Yo bliye si yo legliz wi. Anfèt, mwen menm, 10 kòmandman se yon bagay m bay anpil valè. Premye kòmandman di w, renmen Bondye Papa ak tout kè w, ak tout nanm ou, ak tout lespri w, ak tout ou menm. Monchè. E answit, men moun, ou pral wè moun yo, yo pa menm konnen sa premye kòmandman vle di. Bon, yon bann moun leve evanjil wi. Yo leve evanjil? Wi. M kontan lè moun ap di bagay sa, yo leve evanjil. Sa vle di ki yo leve evanjil, yo rele tèt yo levanjil. Wi. San pwoblèm, n ap vanse avèk atis Tati Always. Tati, Tati, nou gen yon kesyon pou ou tèt chaje. Pa vre? Ou san pwoblèm jiska mentnan? Wi, n ap tande. Ok. Atis Tati, di m èske sa rive souvan yon moun ki pa mennaj ou, ki jis yon zanmi w ou konn arive pran ti plezi avè l, fè ti bagay avè l, bo avè l, san ke l pa mennaj ou? Retounen poze kesyon an. Èske sa ka rive, sa rive souvan, yon moun ki pa mennaj ou, ki se yon zanmi w, ou konn arive fè ti bo avè l, fè ti bagay ansanm avè l, san l pa mennaj ou? M panse gen tout sòt de zanmi, m ka pa konn de ki stil de zanmi w ap pale a. Bon, zanmi, alò, paske gen mennaj, gen zanmi. M gen dwa, tankou mwen menm. M byen avè w, pa vre? Ou gen mennaj ou, pa vre? Wi. E ke pou fason jan nou zanmi, e ke ou wè ke m vin gen santiman pou atis lan. Atò, mwen menm se Grèg, atis Gregory, e ke ou vin gen santiman pou atis Grèg. Kèt, m santi m ta pase yon moman avèk atis Grèg. Èske sa ka rive souvan? Sa rive souvan. Pandan w tou gen mennaj, epi tou ou gen yon lòt zanmi sou kote, e ke defwa nan fè, menm jan nan lang pòtigè a, kòman yo di sa? Namorado oubyen namorada? Non, men m panse si w gen Si gen yon, ou pale de zanmi. Zanmi, gen de sòt de zanmi. Gen yon zanmi, e kòmsi e mennaj ou li ye. Sa ka rive ou ka pa nan kay avèk moun nan, men ou zanmi ou. Ok, zanmi kòmsi e nan kay ou ye a. Èske ou ka gen mennaj, ou gen mennaj ou la, epi tou, ou gen yon ti zanmi sou kote? Non, m pa konn fè sa. M pa konn gen mennaj mwen, m gen zanmi sou kote. Mwen, nan stil, jis, stil de moun mwen ye a, m panse menm moun ki nan peyi m konn ki stil de moun. Tankou si m avèk yon nèg, m ka avè w nèt. M ka chwazi kanpe sou moun nan, m ka di bon moun nan, si m jwenn yon moun, mwen ka di moun nan bon m gen tèl moun, epi m kanpe sou li, men m pa pral chwazi pou m ka ap toujou bò kouche m epi m gon moun ki anfas mwen, m pa chwazi fè sa. Ok, ok. Alò se atis la se jiska mentnan, m dakò atis la. M dakò. Sa vle di ou fè m santi ke depi w gon moun nan vi w, e ke tout zanmi sou kote. Wi. Alò, bon, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Men, èske sa rive souvan pandan ou gen mennaj ou e yon ti zanmi sou kote ap fè jalouzi pou ou? Bon, m pa konnen. M pa konnen. Non, non, men, sa fèt. Ou ka konnen. Non, men m pa konnen paske se pa mwen k fè l. Mwen k ap pale la. M pa konnen paske se pa mwen k fè l. Non, non, non. Tande byen, tande byen. Mwen k ap pale la, m sonje. M sonje premye mennaj mwen. Bon, alò m p ap di premye mennaj mwen. M te gen yon mennaj. Nan mennaj ke m pase, lè mwen ansanm avè l, epi tou, nou vin pa renmen ankò. Men, nan lè m vin ap fè lòt ti zanmi m sou kote avan m vin marye, paske m marye, atis Grèg marye, m salye madanm lan ki se atis Dayana. Atis Dayana, ou dèyè kamera la, m salye w, e ke m voye w byen wo. Anlè! Nan sizyèm syèl la, m voye w byen wo. E ke lè, pandan ke n renmen, epi tou, m gon ti zanmi sou kote. Ti zanmi m gen sou kote a, bon. M gen mennaj mwen, wi. L ap fè jalouzi pou vi ke l konnen m a mennaj mwen, pou vi ke l wè m a mennaj mwen. M vrèman pa ka reponn kesyon sa. Paske, e poukwa? M panse si w t ansanm avèk yon moun ou pa ak moun nan, epi swa moun nan gen dwa gen vi l epi tou gen vi pa w, m pa panse moun nan ka fè jalou pou ou. Bon, m panse, tankou, mwen m relax avè w, m relax, m panse fanatik yo san pwoblèm, yo ka konprann sitiyasyon an. Paske yon bèl grenn fanm tankou atis Tati, ou sot chante alò bèl ti wòb pou fè fanatik yo wè ke ki atis Tati a. Alò, mwen menm, m panse se mwen, alò, eskize mwen, men si se mwen ki gon, ki ta gon ti zanmi tankou atis Tati, menm lè nou pa ta ansanm ankò, m ap fè jalouzi. Si m ta wè mennaj mwen, mwen ap di fanm sa, men kyè, men, kisa m ap fè? Lè m tankou atis Tati, m ka pral nan bal avè l, m ka m al nan sinema avè l, m al nan pisin avè l, yo p ap di, kote studio, se ta grandmè! Yon bèl fanm konsa, pou ka di se ta grandmè. Eh, yon moun pa ka, pou tèt ou ta chaje pou w ta wè yon atis avè m tankou atis Tati, pou di èske se granmè m? Hein? San pwoblèm! Men finalman, la a, m fè w santi ke atis Tati fòme sa nan tèt ou. Premye mennaj ou, l ap toujou met nan tèt li, kèt yon bèl jenn fanm konsa m pa fè vi m avè l, s on lòt bagay. Non men m pa panse sa paske m te gen yon grenn nèg mwen te renmen, nèg mwen te renmen, bon m toujou di nan may m kèlkeswa zanmi m ta gen oubyen m gen yon mennaj, m toujou met nan tèt mwen kòmsi m pa kwè m ap janm jwenn yon gason konsa mwen m toujou Ke premye nèg ou te renmen an. Men elas la m t ap di w lan, l ap fè jalouzi pou jiska mentnan. Paske. Non paske li renmen m vre. Li renmen m e m renmen l tou. Sa ka rive sitiyasyon ki vin pase. Sa ka rive sitiyasyon an ki vin pase epi bon li te gen pou l te vin jwenn mwen jis bon lapolis arete l bon li nan prizon m mèt di w kòmsi sa s on vi k pral rekòmanse. Sa s on bagay petèt m konnen si tout moun konn sa. Depi yon moun te mennaj ou li pa ka pa jalou pou ou Tati. Paske, depi yon moun te gen santiman pou ou, menm, bon, m gen enpresyon menm lè yon gason ki a yon bèl fanm, depi fanm nan bèl, yo vin pa ansanm sou, yo vin pa ansanm, moun sa yo, li pa ka pa jalou pou li. Paske, gon bagay, gon bagay ke m pap janm bliye, sitou yon bèl fanm. E, bon mwen menm, nèg mwen, mwen te genyen an, bon m konn ki gason li ye, li son, li pa menm jan a tout gason, kòmsi gen gason, Lè yo t ansanm avèk yon fi kòmsi fi a gentan fon plase deja, yo pa gen pwoblèm pou yo retounen a fi a, li menm li pa nan stil sa yo. Kankou li ka renmen m, men kòmsi depi li gentan non m gentan site avèk yon nèg li pap chwazi pou kòmsi pou ta rejwenn pou madanm li, bagay sa yo, li pap chwazi fè bagay sa yo. Ok. Ou fè m santi si ke misye ta rantre isit Brezil, anfèt, li pap gen, li pap bay mennaj ke w genyen pou lenstan an pwoblèm. Non, non, non. Li pa moun ki nan stil sa yo. Alò, m salye w, m pa konn non w. M salye w. Petèt m pa konn sosyal sa w rele la. Hein? Jean Dani. Jean Dani? Wi, li nan Ok. M salye w, atis. E ke m panse san pwoblèm se atis Tati Always k ap pale nan Stronger Show. M panse w ap konprann pwoblèm nan. Se yon plezi pou ke n salye w. Anfèt, Tati, n ap kontinye. Men, mwen menm, jan m sot esplike w la, vi a, li se yon vi, si w pa gen tèt, ou pa fè jan de vi sa yo. Ou konn rezon ki fè m di si w pa gen tèt? Sitou, lè w se yon bèl bout fanm, lè m di se yon bout fanm la, ou ka konprann sa, nan langaj kreyòl la, lè w se jan brit, jan kote ayisyen an, kou yon bèl grenn fanm tankou atis Tati, m panse, fanatik yo, nou wè sa m ap di a. Yo wè sa m ap di a. Ki se atis Tati, ki se Tatiana. Anfèt, m panse, mwen menm, si m ta gen yon nan vi m, m t ap jalou pou ou menm lè n pa t ansanm. Se la m pa fè w santi vi a pa gen anyen serye ladan l. Se kisa? Depi m fin ou gen fin gen santiman pou yon fi, nou gen santiman, nou pataje santiman n, A kèl pwen, a kèl pwen e ke sa ka rive w fè jalouzi pou moun nan san rann kont. Paske ou gen dwa m pa renmen ansanm avè w, pa vre? Nou te renmen, pou ke n pa renmen, m wè w avè yon gason, m pa t swete se gason sa k ta pou mennaj ou. A di vin wè gason sa pa nan may ou, pa ta sipoze nan may ou, gason sa ta sipoze pi resan. Kèk m ti kèt, men a kiyès Tati ye la? M pa ta swete Tati avèk gason sa. M ta swete Tati avèk yon gason menm jan fi yo konn di dèfwa si yo gate mennaj avèk yon fi, yon gason, avèk gason yo pral renmen an, yo ta sipoze, gason ta sipoze pi resan. Pa vre? M panse konsa wi. M panse si w ap m panse si w rete avèk, kankou si w pran yon nèg, kòmsi swa nèg la li yon ti jan ti minè, m panse si w ta kite ansanm avèk gason sa, m panse w pran youn ki yon ti jan pi wo pase l, pi bagay pase l pou w ka met anfas moun w ap. Egzat. E Stronger, Barbershop Stronger. Alò, sa a, s on lòt bagay. Barbershop Stronger. Barbershop! Barbershop Stronger, s on lòt bagay. Ou wè sa k nan tèt mwen la? Vire, wè. Bon, wè sa k la? E ke trè byento, trè byento, pral gen bagay, tonton, pral gen plake. E ke nou lakay la, e ke nou wè sa k nan tèt mwen la, s on lòt bagay. N ap rive sou nou fanatik yo, e ke nou, e ke avize, nou avize, wè ti bagay sa k la, ou menm ki ta renmen vin nan Barbershop Stronger, e ke Trè byento n ap pote bagay pou ou, pou w ka rive lè w bezwen dizay ou, fè cheve w, fè sousi w, fè zong ou. Voye zo la. Tout stil ou ta renmen pou vin nan Barbershop Strong. Bon bagay, bagay malè. E ke finalman nou pa gen pwoblèm n ap vanse jiska nan san pwoblèm. Chema ye tonton. Sof Stronger Production ke w jwenn atis la di always. Anfèt, Stronger always Stronger ou bezwen mayo, ou bezwen tenis, ou bezwen dizay ou, ou bezwen mete cheve, w ap jwenn Katy Love, Katy Love, Stronger Production, Katy Love. E ke w ap jwenn atis Katy, e ke ou bezwen bèl mayo ki se nou gen atis Person, bèl pafen. Pwodwi a ah! Bagay malè. Stronger always! Ah nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Pase ka si pèsonn tonton, si pèsonn li ye. Si pèsonn li ye, si pèsonn li ye. Si pèsonn li ye. Bagay malè. M panse nan tout sipè, nan tout sonn yo se sipè sipè a. Nan tout sonn yo wi sa se sipè pa nou. Si pèsonn, si pèsonn li ye. Pa fache non men si pèsonn li ye. Alò, Katy Love, si w tande wè li Katy Love li ye vann, relax ou ye tonton. Relax ou. Katy Love li ye. Pa gen cho. E ke n ap vanse avèk cho a e ke nou panse Stronger Production, ki se Stronger Production, se Stronger Always. Relax tonton. Anfèt, n ap vanse Katy e atis Tati. E ke nou panse dènye kesyon n gen pou ou Tati, se kisa w ap lanse a fanatik ou yo, a fanatik Tati yo? Bon. E kisa w ta renmen? Bon, avan dènye kesyon an, m panse w gen yon ti zanmi prefere w ap salye la yo. Yon ti zanmi prefere w ap salye la yo. M ap salye Johnny ki nan kay la la. Ah bon! Gen bagay malè la wi. Aprè m ap salye yon ti sè m ki isi a, e Martine li ye. Steve! Respè wi. Ah, Steve, Steve. Johnny. Wi, m ap salye papa m, m ap salye yon kouzen m Di ki nan Miami, epi m ap salye yon gran frè m ki rele Joseph Frantz Gérald Laba. Bon bagay, bon bagay. Tati nan kay la tonton. Pa gen cho. pa gen cho, men se Strong ak Kòm k ap mete cho. Superson! Superson, atis peyi a, atis Brezil. Sa de wi m nan kay la. Patou lan Palo China. Palo China, m panse Palo China. M panse Palo China, tout moun konn Superson. Palo China. Superson li ye, Palo China zòn. Superson se pou Palo China li ye, tonton. Depi ou tande Superson, ou konnen se Stronger Production. Depi ou tande Superson, se Stronger Production. Alò, m salye tout zanmi. M salye Dayana k dèyè kamera la wi, k ap ba nou bon sèvis. Bon bagay, bon bagay, Dayana, Dayana. Eke, oh. Armstrong! Armstrong, Kerry Armstrong. Eke, m panse trè byento Kerry gen pou vin nan show a la. Tati Love, m salye w ki nan kay la. Pa nan kay la non, m ap gad show a wi. M panse w ap gad show a, Tati Love. Eke, san pwoblèm, eke, ou konnen. Atis Billy, respè wi baz. Zile fake. M wè bagay la zile fake. M wè. Anlè m ye. Ey, bon, kanpe la. Gon bagay ou di m la menm. W ap tounen nan show a la. Ah? W ap tounen la. Ah bon? Mande w zanmi prefere w pou salye w salye Johnny. Non, men sa ka rive m ka salye. Ey, sa ka rive. Men m pa vle, ki sa Ey, fanatik, pa pran sa nan men nou non, pa pran sa. N ap oblije pran l wi, paske gen bagay ki ret pèsonèl a mwen. Gen lè w pa vle devwale. Non, ou gentan bay li deja. Non, men m ka salye yon zanmi prefere. Non, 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 tout zanmi prefere l espesyal. Non. Sa ou pa t vle salye espesyal la. Men m ka salye. Moun ou pa t vle pale espesyal la, la. Non, men m ka salye. Moun ou pa t vle salye espesyal la, la. Non, men m ka salye yon zanmi prefere. Ah, bon, bon, pa gen pwoblèm. Gen lè w jis pa vle ba moun detay. Men antouka, ah, bon, ok, ok. Sa w pa vle ba, pou moun pa vle ba detay la, se pou n al fè, pou n al fè. Anfèt, m panse trè byento n ap gen atis Tati Always nan kay la, k ap vin ban nou plis detay. Nan sans sa a, e ke jodi a se dimanch, pa vre Tati? Wi. Demen se demen se travay. E ke nou pral de aksyon, n ap travay, ou konprann? Pou n peye bil, e konsa bagay la ye nan Brezil. Anfèt, Pa chita non. Pa chita. Se travay pou n peye bil, manje, mete fouchèt sou nou. Dòmi yon jou. Jan w ap gade atis Tati a la, pa bliye, tchebe kòd avèk cheve w, jwenn avèk atis Tati. Atis Tati. Atis Tati. Anfèt, san pwoblèm, e ke m panse san pwoblèm, n ap jwenn Stronger Production, e ke trè byento n ap ba nou lokal Stronger Production an. Stronger Barber Shop, n ap ba nou lokal la trè byento, e ke n ap ba nou, e ke Superson, atis Superson ki genyen e tout sòt de pwodui, pwodui Ayiti, si n ta bezwen kèk ti bagay ki enpòte, n ap jwenn li lakay Superson, n ap jwenn li lakay atis Katy Love. Men m ta renmen konnen atis Superson ki kote l rete, paske si moun yo ta bezwen Superson, m panse trè byento n ap gen adrès Superson. N ap gen adrès Superson, n ap gen adrès Katy Love, n ap gen adrès Barber Shop Strong, Stronger Barber Shop. N ap gen nan show dimanch lan, n ap gen tout adrès sa yo. E ke nou menm k ap swiv Stronger nan Palochina, e ke m salye tout fanatik yo nan Palochina. Dada chérie! Dada! E ke nou salye w Dada. Dezòd! E ke tout e fanatik ki gen nan Palochina, Palana, San Paolo. Daphné chérie! Oh, bon, Daphné. M ap salye w chérie, respè pou ou baz. Respè pou, respè pou ou wi. N ap salye Santa Catalina, tout atis yo. Daniel Tilus! Atis e. Kòman rele madanm? M bliye non atis la wi. Islande! Oh! N ap salye Lovely k nan kay la. Respè pou ou, big shout out baz. Bon bagay. Atis Islande, Islande, atis pa m. Atis pa m Islande. Madly! Waw Madeline tap bliye w Madeline bèl atis bèl atis alò Stronger production salye w atis Madeline Stronger production salye production Tilus Stronger production salye production Tilus trè fò trè fò e ke se Production Tilus ki enfliyanse Stronger production se konsa l ye alò atis Daniel Tilus nou pa ka bliye w nou pa ka bliye w gwo kout chapo anfèt e ke tout e fanatik yo Santa Catalina nou salye w e ke san pwoblèm n ap vanse e ke pou n mete fen avèk show a m panse w gen yon dènye mo w ap di wi la a. Bon m pa vrèman gen yon dènye mo non. Ou pa gen yon dènye mo w ap di ou gen yon dènye mo nan pale la a nan show a menm. Non men m salye tout moun nèt. Ok, ou gentan fè l nèt. An jeneral. Ou fè l nèt? Ok. Anfèt, mwen menm, Mwen menm ki se Rome, ki se Rome Orius, nou salye Lafrans, tout la famille Orius, Lafrans, la famille Orius Ozetazini. Ok, la famille Orius Ozetazini, la famille Orius an Ayiti, Afrik bon tan, respè pou ou baz. Brezil, nou salye w, eke la famille Charles, Brezil. Nou pa bliye w non tonton. Fireman, konsa pou l te ye. San pwoblèm. Nou pa bliye w non tonton. Ki se Veno Charles, Veno Charles, Ousna. Oh, oh, ah, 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 Veno Jacques, Veno Jacques, m pa konn w ap sou show a, Ousna Jacques, nou salye w, e ke la famille Charles an Ayiti, e ke la famille Charles Deschler, majistra, majistra, nou salye w majistra, bon zanmi m. Anfèt, nou salye w san pwoblèm. E ke m panse nou fini avèk show a la. Dimanch si Dye vle, n ap gen yon bèl atis la ki se atis Kati. Atis Kati, m salye w, dimanch se ou k ap la. San pwoblèm. Epi tou, Baww! Di konpè, ou pa ka kenbe Tino an di konpè. Tino an pa tifi konpè, fò manyen relache Tino konpè pou fè ti jès kòl nan lari a konpè. Ki ba, e lari an wi, e di m travay pou m met Tino an lekòl, li pa vle nan afè fanm li ye, monchè, e brè m te konn brè avè nou m pap brè avè nou, ann ale konpè. A? Bann granmoun chen, bann granmoun chen nou mèt ale. Mwen se gen respè pou ou, kounya m pa respekte w ankò, ok? M ap toujou rele ou dèyè nan baz. N ap toujou fè timoun yo kowonpi. Nou pa regrèt nou. Gade vye granmoun mesye. Bann granmoun de. Kote yo soti? Pakèt granmoun mesye. Granmoun andeyò. Kote yo soti la? E granmoun sa yo fè timoun yo pa ka konn anyen jounen jodi a fè timoun yo kowonpi yo fè timoun yo fè twòp tenten tou yo jennen yo twòp. Yo jennen timoun yo.